Kòman pou pirate yon kont Instagram. Alò jodi a nan videyo sa nou pral montre w dezyèm fason ou kapab pirate yon kont Instagram. Men se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa Tech la si w ta nouvo, e si w ta nouvo tou nap mande w pou abòne. Alò jodi a nan videyo sa nou vin montre w dezyèm fason ou kapab pirate yon kont Instagram. Si w ta nouvo sou chanèl lan, premye fason an nan deskripsyon videyo a tou, e nan menm deskripsyon videyo sa tou nap montre w, nap montre w, nap kite yon link videyo pou ou, kote nou montre w kòman ou kapab fè 200 abòne sou Instagram byen fasil. E nap kite yon lòt link nan videyo a pou ou, kòman ou kapab monetize paj Instagram ou an. Jis avan n kòmanse, nap pwofite okazyon sa pou n remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la, ou menm ki potko fè sa, nap mande w fè sa kounya. Ou fin fè sa? Ebyen ann ale. Pou n fè sa nap bezwen ale sou Instagram. Ou menm ki pat gade premye videyo a, map envite w a gade premye videyo a, paske nan premye videyo a, nou montre w tout pwosesis kòman ou kapab pirate l pwofesyonèl. Nou te di w ou kapab kreye yon, map fè yon ti rapèl pou nou. Nou te di w ou kapab kreye yon lòt kont email, kote ke ou kòmsi, kote ke kòmsi se yon antrepriz ke w genyen, kote wap founi, wap bay èd. Kote èd sa ou gen dwa di moun nan li kalifye pou jwenn tèl èd, pa egzanp, ou gen dwa di moun nan kalifye pou jwenn tan lajan jodi a, li gen dwa kalifye pou jwenn, pou l benefisye yon bagay kèlkonk, sa pral depan de ou menm, kisa ou pral ba, ki kontèks, ki pretèks ou pral pran pou konvenk moun nan pou l voye nimewo telefòn li ba ou. E ou menm tou, ou gen dwa di moun nan konsa w ap voye email telefòn ou. Enben, jodi a se konsa nou pral montre w kòman ou kapab pirate kont yon moun avèk email telefòn, avèk email sa ke m te di w kreye a. Ok, pou n fè sa, ou pral di moun nan ale nan 3 ti ba ou wè anlè a la. W ap di l ale nan paramèt. W ap di ale nan kont. Epi w ap di ale nan enfòmasyon pèsonèl. E lè l rive la, w ap fè email, w ap fè l mete kote ou wè email, adrès email lan, w ap fè l mete email ke ou voye ba li a, email ke m te di w kreye a. W ap fè l mete l la. E lè moun nan fin mete email la la, email pa w la, kounye a, w ap fè moun nan fè konfime e w ap jwenn yon link. E w ap voye yon mesaj ba ou pou konn si e ou menm. E pou nan w ap tounen, pou ka kounye a, pou w gen aksè avèk kont moun nan kounye a w ap tounen. Kounye a men sa w pral fè, ou pral nan 3 ti ba anlè a la. Ou prale nan paramèt ou menm. Ou prale anba, w ap klike nan w ap prale nan ajouter un compte. W ap di se connecter à un compte existant. W ap di changer de compte. Lè rive pati sa pa parèt nan, pa parèt, pati sa pa parèt, epi w ap, lè w ap fè sou telefòn ou w ap wè l, w ap wè kote ki make obtenez de l'aide pour vous connecter, w ap klike sou li la. Epi l ap vin parèt konsa. Lè l vin parèt la, lè l vin parèt la, w ap mete email kote di moun nan mete a. Email kote di ou te voye ba moun nan, ou te di moun nan mete nan kont li an, w ap mete l la. Aprè sa w ap fè besoin de l'aide supplémentaire. Ok, lè l vin parèt la, ok, lè l rive la, ou gen dwa retire nimewo telefòn nan, ou gen dwa peze sou nimewo telefòn sa, ou gen dwa swete, ou wè la ou gen dwa swete resevwa mesaj la pa email, w ap seleksyone email lan, epi w ap klike envoyer le code de sécurité. Epi kòd y ap vin voye a, y ap voye l ba ou. Epi w ap ka gen aksè avèk kont moun nan byen fasil. Ebyen se la nou mete fen nan videyo a, n ap di mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. Abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.